Ou Suriname, w ap chèche yon bon magazen elektwonik kote ou ka repare e achte telefòn, kat memwa, jump, phone case, screen protector, Bluetooth speaker, kas, flat screen TV, chajè ak anpil lòt bagay, vini nan Ern Social. Pase vizite nou kounya nan nimewo 83, Rue Demble Mall, Paramaribo, Suriname. Telefòn nou se 597 727 33 02. Nan zafè elektwonik, Ern Social inik. Ah, pitit oh, m pa wè nimewo telefòn mwen men. M te sentre mwen, m pa nimewo telefòn mwen men pa kòmsi nan sa pa fè m mache, ou konprann, sa pa fè m mache. Men, m pral jwenn papa m paske sitiyasyon an vrèman konplike pou mwen la, bon, m pa konnen, ma chérie. M pa konnen nan jou k ap vini yo, m pa konnen nan mwa yo, nan ane yo, kisa Bondye ka fè men, ma chérie, m pa bon menm, relasyon sa sòti pou l fini ansanm avè m. Pa janm gon chanjman. Men ou menm menm, ban m nouvèl ou. Sa m wè m te ka di w nan ka sa? M pa prese di w kouri kite kay la al jwenn papa w non. Eseye swiv li pou w wè, petèt li ka vin chanje. Ebyen e sa m di w, m ap gade, m ap balanse, konnen. E ou menm pitit, ban m nouvèl ou non pitit, ou te di m ou te rankontre yon moun, bagay sa yo, sa k pase pitit? Ou fè kè m kontan lè w di m sa la. Lè w mande m nouvèl mwen, ou fè kè m kontan. Sa w di m la pitit, ebyen gen nouvote ban mwen non pitit. Pa twò twò nouvo non, men nan wout la. Sa k pase menm di m non, kounya nou pale. Ou sonje m di w m te kontre avè l, avèk ti patnè a, Mandy? M rele l jodi a la. Nou pale, n pale, n pale, rive on lè, li di m èske m renmen l vre. O o o o o o. Sa m t ap tann nan men l. Men on sèl bagay ki ban m on ti pwoblèm, lè l di m èske m renmen l vre, m pwouve l m renmen l, li pa fè m repons nan sa ke m di l la. Waw! Sa w di m la ma chérie? Li vin ban m yon lòt pawòl. Menm si jan w wè relasyon m ye a la pitit, m ta renmen w jwenn yon moun pou w ap viv avè l nòmalman, pou nou ap byen viv wi ma chérie. Men m ta, m de, m vrèman moun m renmen an. Li poko sou sa avè m. Sa w di m la? An menm tan pandan m kanpe m wè yon lòt sot kote l sòti. Kounya l vin, e kòmsi m wè pawòl li yo pase la yo sòti la. O o o o o o! M pa renmen l. Mwen gon gwo chans sou semèn sa e moun sou moun wi. Sa w di m la? Men m pa renmen l, m pa renmen l. Wi, m ka Men sa m renmen an, li vle pou li sòti pou l fè m pase mizè. Kisa? E m p ap pase mizè non, fò m Tan m pa renmen gason ayisyen poutèt sa. Men li pase se fi a k al pale avè w. Men yo pa nan tout bagay sa. Non. Ou gen pou jwenn e pou sa l ap fè w soufri a. M di l fò l fon sòti avè m. Jan moun nan ka di w li renmen w lan, ou menm ou ka di l ou renmen l tou. Pa gen pwoblèm nan sa. M di l pou l fon sòti avè m, men m pa ba l lè non, men. M ap tann lè l fè sòti avè m. La m pral wè si ke nou ka renmen ak si n pa ka renmen vre. Enben, ou yo pa ka fè vi w. Men, m poko alèz. Lè m di w m renmen, m renmen ti patnè a anpil wi. Depi m wè l tout san m ap kouri. Men li menm, li pa sou sa. Enben, ou pa janm konnen w ap swiv pou wè. Ou pa konprann, w ap swiv pou wè. M ap swiv. M ap priye Bondye tou. Ebyen wi, paske Bondye pa gen anyen l pa fè non ma chérie. Wi, m konn sa wi. Mesye oo! Si madanm mwen te konn sa m t ap regle nan peyi sa a mesye. Kounye a nèg gen lajan mesye! Mwen mennen madanm mwen sòti. Ey, piga l tande m non mesye. Samara! Wi cheri. Kote w ye la? M nan chanm nan. Cheri vin non, depi maten ou ret anndan bebe vin non cheri. Ebyen, kot mari w menm? L anndan wi, m wè l apèn parèt la wi, l ap plenyen pou manje. Oh oh! Ebyen, m p ap rete non. Ou p ap rete? Non. Ebyen madanm, ban m fè efò m al mete w deyò. Paske m wè m pa wè w, m di a gen lontan m pa vin lakay ou, m oblije pase la. Ebyen, w a salye mari w pou mwen. Ebyen dakò ma chérie. Ooh. pa gen moun pou m pale cheri. Depi kilè w la? Talè a m vin la wi. Epi dat sa w vini ou pat rele m. Non m tap gad match bebe. Oh. Sak pase ou kite m anndan ou pa janm vini? Wi wi m al gade kichòy bebe. Oh kosa w pote la banm wè. M t al kot bòs la, bòs la di m konsa but li men li pa ka ban m tout kòb la but li ban m yon pati ladan kanmenm. Sa n ap fè bebe? Wi cheri. Enben n ap sòti pou n al boule yo cheri. Nou pral boule kòb la cheri, nou pral boule, ou konnen mawu ap travay di, mawu ap travay di pou l fè w fre. Wi, nou pral boule yo. Nou pral boule yo cheri. Kilè n ap sòti la? M pa ka tann, n ap sòti kounya la pou n al boule yo. Kounya la bebe? Wi oh! Ou gen lapawòl. Mennen m, mennen m al boule yo. An nou prale kounya, nou prale kounya. Enhen. Sa k pase? W ap mennen m al boule yo? Enben, ann bebe. Mezanmi. Anben, ap prepare w nou. Nou prale. Yes, m pral boule yo. Nou pral boule yo. M tèlman te kontan wè w madanm. Mwen menm tou wi. Kèt mesye, dat map tann ou Alex la li poko janm ka rive toujou. M tèlman prese la, map soti, li banm randevou men mwen tap tann li la m poko ka wèl. Ebyen ok cheri, m pral mete rad sou mwen. M pral mete m byen sexy. Dakò cheri, map tann ou. Dakò bebe. Mesye oh, gad kote misye pa fè gòl la mesye, men shit man. Bonjou baby. Bonjou chéri. Jodi a bèl baby. Ah bon ou menm osi. Ah! Mezanmi, gen bagay nan kay la. Sa pase, dat ou mete m kanpe la cheri? M te pran ti reta baby, m te pran ti reta. Men m vini kanmenm. Apresa kòman ou ye menm? Mwen anfòm e ou kote pa w? Anfòm, m soti trankil. Ok, sa vin byen menm cheri. Alò, kisa w te di? Bon, m te tèlman rete yon rele m paske m gen randevou e zanmi m nan, zanmi m nan pa la, li te di m vin di sa pou li pati pou lontan. Ki zanmi w? Jessica? Wi, Jessica pa la non, li pati. Oh, li ale? Li te di pou m di sa pou li, men avan l te ale, li fè m fè konesans ansanm avèk yon lòt zanmi l. E li di m se yon bon zanmi, li kite m nan men li. Kòmsi ou konnen m pa ka rete pou kont mwen san m pa gon zanmi pou m pale, men m te pase pou m di w trè byento m ap fè w fè konesans ansanm avèk lòt zanmi sa Jessica te prezante m nan. Ah ok ok. An Jessica te ale? L ale. Sa byen fè m mal, l ale. Byen ke l kite yon lòt zanmi nan men m, m pa konnen, m pa konnen si bagay yo ap vini menm jan. Lòt zanmi sa li kite ansanm avè w la, li rele w souvan menm jan l te konn ap rele w la? Bon, nou toujou pale, men ou konnen, e pa menm bagay, m pa konnen, petèt nou poko fin abitye, lè nou fin abitye nèt, tout bagay kapab ok. Se pou di, m dakò avèk ou men, èske se yon zanmi ou fè konfyans menm jan avèk Jessica? Bon, m pa ka fin fè l konfyans menm jan avèk Jessica, paske m te rekonèt Jessica trè byen, men li menm, fò w konnen ke se Jessica ki fè m fè rankont ansanm avèk li, m pa konnen si l bon, si l pa bon. Men ok, pa gen pwoblèm non cheri, nan men m ap prezante w li nan jou yo la, m pa konnen si w ap prè. Pa gen pwoblèm, nenpòt lè w rele m disponib cheri, depi se pou ou m la. Ebyen ok cheri. Pa gen pwoblèm, m pap tèlman rete, ou konnen m gon bagay m pral regle, n ap pale. Ok pa gen pwoblèm. Ebyen m prale cheri. Sa m pa ta kite w ale non cheri. Mwen konprann cheri, men m vrèman prese, m pap ka rete plis, n a pale. Gade, fò w ban m yon ti tan ankò wi. M anvi sa anpil. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen nenpòt lè ou bezwen m nan m prè pou ou. Dakò. Ebyen ok cheri, m ap rete. Dakò bebe. Dakò. Gad sa kot Alex mezanmi. Nèg sa depi l nan lari li pa mande pou l antre lakay li. Franchman m kòmanse about avèk nèg sa. Nèg sa lè l nan lari humm. Aayy m kòmanse about a nèg sa vre wi. E nèg sa. Fanm nan vin pi bèl nan menm mesye. Se pa regrèt non ki m gen yon fanm konsa mesye. Pa regrèt non. Ah gad gwosè fanm nan menm jan ak yon pòm mesye. Yo. Ti Jessica ale bon. Li pral prezante yon lòt zanmi bon m pa konnen. M ap tann li. Li kan vin la lap vin grate tèt li ban mwen. Franchman. Moun sòti depi maten e nan lè sa la pa nan lè travay toujou. Franchman, bagay sa son pwoblèm li ye. Humm map tann li vin la, la vin grate tèt li ban mwen. Mwen kilè li ye oh 3 zè 30 fè sa. Baby. Bonsoir baby. Kounya e kounya wap antre la pa vre? Ah chérie. Chérie. Kilè li ye la Alex? Ou konn ba yo deja baby. 3 zè 36. A kilè travay ou lage? Ah chérie ou konn ba yo deja. M pa renmen di w anyen ankò. Chak jou son sèl vèsyon wap ban mwen wi. Ah baby. Kite bagay sa, kisa w vle? Franchman, ou kòmanse banm tèt fè mal. Kòman jounen an te ye pou ou cheri? Kite mwen reponn, kite mwen reponn. Mwen se bon gay, sa k pase? Ou jis ap peye tèt ou? Wi, men sa pa anyen. Kisa w fè depi maten? Di m kòman jounen an te ye. M pa fè anyen, m te di w sa deja, depi w pa fè yon bon kous, m pap janm fè manje paske bagay ki la yo pa ka fè manje. Imajine w, kòman m pral fè manje? Gen òdòg, pa gen spageti, gen magi, m pa gen piman, m pa gen bagay. Kòman m ap fè? Pa menm gen ji menm. Sa m pral fè? Kòman sa mal jere bagay yo? M p ap mal jere bagay yo non cheri paske se pa t konsa w te ye. Paske mwen menm fò w mennen m nan travay la paske m pa ta ka konprann ke pou nan yon travay tann dat sa w pa touche. Jiskaprezan w pa janm touche. Ban m di w yon bagay baby. Alex èske se pa lòt fi deyò ap okipe avèk lajan travay ou? Gade sa m nan tèt. Pou mizè m pase ansanm avè w piga se kòb travay wap pran ap bay yon lòt fi epitou mwen map soufri nan kay la non. Baby ou wè vye bagay sa pou tèt ou sa ka fè w vin mèg nèt m pa dakò bagay sa pou tèt ou sa yon vye bagay sa yon vye ide pou tèt ou konn sa k gen ou konn sèlman sa pou toujou met nan tèt ou papa m pat vle w pou mwen tande se mwen ki leve m vin jwenn ou sa vle di si w pa jere m byen se wont wap fè m wont devan papa m. M pap fè w wont cheri. Depi kilè w fè makèt? Papa m pa enkapab pran swen m non, se mwen ki toujou di papa m tout bagay ap byen pase, malgre sa li konnen pa gen anyen k ap byen mache non, nan li menm li santi sa pase lè yon pitit yon moun ap sou. Men mwen wi cheri. Eh eh Madanm mwen kreye mesye. Mesye gade yon fanm m gen mesye map travay di pou ou cheri map travay di. Humm gen pou di m. Anben nou prale wi. Ann ale non. Ou prale konsa? Wi m pral konsa. Nan travay la m poko touche. Sa a m pa konnen l paske sa poko janm rive depi m konnen w ap travay nan konpayi sa mwen menm se kounya w ap di m yo fè mwa yo pa peye w e se ansyen w ye nan travay la m pako konn bagay sa w ap di a pale klè paske m poko konprann vèsyon sa yo w ap ban mwen an. Kòman w di kòman w di ou poko konprann nan? M poko janm konprann ou mwen menm. Kòmsi manti m ap ba ou? Oh! Sa ka rive. Non m pa. Si Jezi pa bon pou ou ankò, ou ka bay manti ou retounen bay manti ankò lè w konte sansib pou vant mwen. Gason e pa li menm ki degaje l met kò l deyò pou l fè sakrifis pou l pran swen madanm ni. Imajine w depi konbyen tan m pa fè makèt, chak lè w vini w ap mande m manje. Cheri ban m di w yon bagay. Kote m ap jwenn manje m ap ba ou a? Ban m di w yon bagay. M poko touche, se sa k fè tout bagay poko fèt. Ok? Ou te ban m sa deja wi. Lè ke m touche tout bagay ap, tout bagay, tout sa ki gen pou fèt ap vin fèt. Ou konprann? Enbyen ok. E sèlman sa. Enbyen ok. E la m la pou m soufri m ap soufri. Lè gen ti bagay anndan ou pa vle fè manje. Di w la. mwen m pa fè manje mwen menm. Toutotan w pa fè yon makèt serye nan kay la mwen m pap fè manje. E sa m di. An? Chak jou m vin la, pa gen afè manje, pa gen manje. Ou bay kòb pou fè manje? Blag w ap bay oubyen tout bon? Bay kòb pou fè manje? Epi si w wè sa w ap degaje w pou Epi si w wè sa cheri m pa ka fè spageti a dlo a sèl a magi non. Kwa kwa sa w ap ban m manje manje? M pap fè anyen non si w wè sa. Gade jodi a m pa pran lanmou.